Mwen salye tout moun, tout moun an jeneral. Dakò? Mwen salye nou, ke Bondye akonpanye nou. Mwen gen de twa kesyon ke m ap poze nou e pou nou kòmante anba videyo a. Fè kòmantè anba videyo a. Yon moun ki gen yon telefòn nan men l, èske telefòn nan bezwen moun nan? Sa se premyè kesyon. Èske lavi bezwen w? Di m byen, èske se ou k bezwen lavi oubyen se lavi a ki bezwen w? Èske w renmen tèt ou plis pase yon moun? Èske w renmen tèt ou plis pase yon moun? Brèf, kisa m vle di nou? Mwen menm m ka reponn avèk kèlke kesyon. Pou afè telefòn nan, telefòn nan pa bezwen moun nan ditou. Paske telefòn nan se yon choz li ye, si m pa deplase l, li pa ka deplase. Telefòn nan, se mwen k bezwen telefòn nan. Mwen bezwen telefòn nan pou m rele manman m, pou m rele yon moun ke m bezwen. Mwen bezwen telefòn nan pou m fè yon mesaj pase atravè entènèt. Mwen bezwen telefòn nan pou m kominike avèk pitit mwen, sè m, kouzin mwen, zanmi, tout moun nèt, tout kalite de moun. Telefòn nan la pou m itilize l, pou m tande mesaj, nouvèl, kèlkeswa sa ke m bezwen atravè entènèt. Dakò? Kisa pou lavi menm? Èske w renmen tèt ou plis pase yon moun? Mwen pa kwè gen yon moun nan lemond ki renmen tèt, ki renmen yon moun plis pase tèt li. Sa a, mwen pa kwè l. Si gen yon moun, li mèt di m, mwen gen yon kado pou li. Mwen kwè ke moun nan kapab renmen tèt li menm jan ke l renmen yon moun. Li kapab renmen yon moun tou, menm jan l renmen tèt li. E, men se pa yon bagay ki osi fasil renmen yon moun menm jan m renmen tèt mwen. Mwen menm, m pap. Alò, pou afè pawòl Bondye, moun nan di m, aime ton prochain comme toi-même, renmen tèt ou menm jan w renmen zanmi w nan, renmen zanmi w nan menm jan w renmen tèt ou. Ou konprann? Men li pa osi fasil, paske si tout fwa, yon egzanp, si tout fwa se nou de k ap pase nan yon wout la, mwen jwenn pou m sove tèt mwen, m pa ka sove lòt moun nan. Èske m ap sove moun nan, m ap lage tèt mwen anba? Non, m ap sove tèt mwen. Ou wè sa m di w la? Mwen ka gen pitye pou moun nan, mwen ka kriye, sa ka fè m mal. Men avèk gran etonman, mwen p ap al mouri epi pou moun nan ap viv. Ou konprann? A di la a, m deja montre w mwen renmen tèt mwen paske pase nenpòt moun nan. Nenpòt moun nan. Wadèvè moun nan. Mwen renmen tèt mwen pase l. Li te mèt pitit mwen, mwen renmen tèt mwen pase l. Ou konprann? Mwen ka mouri ansanm avèk pitit mwen. Mwen ka mouri ansanm avèk manman m. Men, si pou m jwenn pou m sove, se mwen sèlman k ka sove. M ap sove tèt mwen. Paske m pa janm konnen kisa nan lavi, kisa m kapab twouve nan lavi m. Ou konprann? Byen ke mwen wè konbyen m genyen, m pa konn konbyen m rete. Ebyen, se pa paske m genyen kantite sa m wè m genyen an, pou m di lavi fini pou mwen. Ou wè sa m di w la? A di, brèf, kisa m vle fè nou santi? Lavi pa fasil. Si w jwenn chans, Bondye fè w gras, ou gen lavi, ou pa lopital, ou pa nan prizon, ou pa sipoze kite moun ap jwe avèk lavi w. Ou pa sipoze kite moun ap betize w avèk lavi w. Frè w, sè w ou kapab ap viv ansanm avè yo. Y ap imilye w. Yo di w sa ou pa ta dwe tande. Ou tande sa ke w pa ta dwe tande, ou wè sa ke w pa ta dwe wè. Men sa w gen pou w fè, make yo kòm yon pwen de repè. Make yo kòm yon bagay inoubliyab. Demen si Dye vle, ou kapab gen yon temwayaj. Ou kapab make yo, frè m nan t ap imilye m jounen jodi a, ebyen m ap fè efò plis. Mennaj mwen an t ap imilye m jounen jodi a, ebyen m ap fè efò plis. Mari m t ap imilye m jounen jodi a, ebyen m ap fè efò plis. Ou konprann? Sè m nan, matant mwen an, tonton m nan, li t ap imilye m, ebyen m sipoze fè yon efò plis pou m goumen ak lavi, pou m kapab genyen lavi. E demen si Dye vle, pou m pa di si m te konnen. Wè kote w rete a, matant ou a k ap zoklote w la, matant ou a k ap mete w deyò chak jou a, oubyen frè w la, oubyen sè w la k ap mete w deyò chak jou a, pa okipe l tande. Li ta vle pou w al nan lari a, swa w al vann kò w, oubyen w al vòlè si se yon gason w ye oubyen kèlkonk, ebyen pa okipe l. Pran mepriz yo, mare senti w, konn kisa w ap fè. E demen si Dye vle, l ap gen bezwen w. Demen si Dye vle l ka vin mande w prete 25 goud. Kèlkenswa ou te gen madanm ou ki t ap imilye w, kèlkenswa ou te gen mari w ki t ap imilye w, kèlkenswa ou te gen frè w, sè w, zanmi w, wadèvè moun nan k ap imilye w la, poutèt swa ke w t ap viv devan pòt li, swa ke w t ap viv yon kote ke l te depanse ladan l. Met sa nan tèt ou, mare senti w, pran bak ou, pou konn kisa w ap fè avèk lavi. Paske nan lavi gen mepriz, lan lavi gen kritik, lan lavi ou kapab w ap jwenn tout move bagay yo avan w tande w reyisi ak lavi. Lajenès, jèn gason k ap viv, pa tiye tèt ou. Tout sa pou w ap fè, fè l byen. Respekte moun. Tout sa w gen pou w fè, fè l byen. Pafwa, kote w ap viv la ka vin fè w pèdi respè w. Pafwa, ak moun ke w ap viv la, ka, lòt moun ka pran w pou lòt moun, pou sa w pa ye. Pafwa, pou jan w ap viv, pou kote w rete, nan kay ou rete, moun pran w pou sa w pa ye. Men, sèl sa m ap di w, ou menm ki konn tèt ou, ou menm ki konn kisa w vle, reflechi avèk lavi. Met sa nan tèt ou, lavi pa bezwen w, se ou k bezwen lavi. Lavi pa bezwen w, se ou k bezwen lavi. Si w pa rete byen, swa w mouri w al anba tè w pèdi pou po je w. Manman w ap viv, pitit ou ap viv, tout fanmi w ap viv. Si w pa pran tèt ou, ou menm ki pral nan prizon, w ap wè l. Se ou k pral pran soufrans nan prizon oubyen nan lopital. Reflechi avèk lavi. Se sa m te gen pou m di nou. Frè m, zantray mwen yo, sè m yo, k ap tande mwen, tande m avèk atansyon. E m rete kwè pou nou reponn mwen tou, fason pa nou, Èske lavi bezwen w? Èske yon telefòn bezwen yon moun? Èske w renmen tèt ou plis pase zanmi w nan, pase frè w la, pase sè w la, pase manman w, pase papa w? M ap tann nou ak repons nou. Kòmante anba videyo a. Mèsi. Mwen salye tout moun, tout moun an jeneral. Dakò? Mwen salye nou, ke Bondye akonpanye nou. Mwen gen de twa kesyon ke m ap poze nou e pou nou kòmante anba videyo a. Fè kòmantè anba videyo a. Yon moun ki gen yon telefòn nan men l, èske telefòn nan bezwen moun nan? Sa se premyè kesyon. Èske lavi bezwen?